I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. M ap pwofite di yon gran mèsi a moun ki abòne sou chanèl la. Moun ki poko abòne yo, m ap di nou byenveni. Se zanmi nou Yvonne, mwen renmen nou anpil. Jodi a mwen vin avèk 5 kesyon yo te poze m. Mwen vin avèk 5 repons pou nou. Ok? Pa bliye abòne a chanèl la. Ban m yon pous, kòmante, pataje. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne. Ok? Moun ki poko abòne yo, m ap tann nou, nou p ap regrèt, nou p ap regrèt, m ap tann nou, nou p ap regrèt. Vin lakay mwen, vini, vini. Mwen renmen nou anpil. E m ap di nou yon gran mèsi a moun ki abòne sou chanèl la. Premye kesyon yo poze m, ki laj mwen? Ki laj mwen? Ki laj mwen? Ki laj mwen? Anpil a yon pakèt. Jan w wè ti vizaj mwen jèn sa, mwen parèt jèn, mwen gen laj, ok? Mwen gen anpil, anpil laj. Mwen gen anpil laj. Laj la mwen gen e mwen gen matirite, mwen pa gen laj la pou granmesi. Premye kesyon, ki laj mwen? Ok? 5 novanm pral fè m 31 ane, ok? 5 novanm ap fè m 31 ane. 5 novanm, nou pral selebre ansanm avè m. 5 novanm se anivèsè m. Pa bliye. Dezyèm kesyon yo poze m, ki kote m ap viv? Repons lan, m ap viv Sendomeng, ok? M ap viv Sendomeng. Ok? Twazyèm kesyon yo mande m, èske mwen marye? Non, mwen poko marye. Non, mwen poko marye. E m ta kontan mwen marye, wi, mwen pa vle marye avèk nenpòt moun, men mwen poko marye. Mwen poze san m toujou, mwen poze san m toujou, m ap tann lè Bondye ban m moun pa m nan pou mwen fè l, ok? Katriyèm kesyon yo poze m si m gen pitit. Non, mwen poko gen pitit. Mwen gen laj pou m fè, wi. M pa vle fè pitit a nenpòt moun, a nenpòt koz, kijan, nenpòt jan. M pa vle fè pitit kounya. Mwen vle bay pitit mwen bon edikasyon. Mwen vle bay pitit mwen swen li merite, ok? Mwen gen pou m fè, wi. Pa twò lontan. Lè m jwenn boubout la, m ap marye, m ap fè pitit la. Ok? Non, mwen poko gen pitit la. Ok. Senkyèm kesyon, èske ou gen mennaj? Non. Pou le moman, mwen selibatè. Ok? Mwen gen dosye moun, gen moun ki poze CV, m ap analize CV yo pou m fè yon chwa. Ok? Pou le moman, mwen selibatè, mwen poko gen mennaj. Ok? Mwen selibatè pou le moman. Ok? Sa se senkyèm kesyon. Se sa se senkyèm repons, kesyon a repons mwen pote pou nou. Premye a, ki laj mwen? Mwen gen 31 ane. Dezyèm nan, ki kote m ap viv? M ap viv Sendomeng. Twazyèm nan, èske mwen marye? Non, mwen poko marye. Katriyèm kesyon, si m gen pitit? Non, mwen poko gen pitit, mwen vyèj tifi. Ok? Senkyèm kesyon, èske mwen gen mennaj? Non, m poko gen mennaj. Pou le moman, mwen poko gen mennaj. Pou le moman, mwen poko gen mennaj. Ok? Mwen renmen nou anpil. Sa se zanmi nou, fanmi nou, Yvonne, ki pot ti videyo sa pou nou. M ap mande nou, ban m pous la, silteplè, por favor, ban m pous la, ok? Kòmante, pataje. Mwen renmen nou anpil, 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 ok? Pa bliye, 5 novanm, se anivèsè m. Mwen bezwen moun, mwen bezwen moun, mwen bezwen moun pou nou vin selebre ansanm avè m, pou nou vin fete ansanm avè m. Bizou! Tchao!